Mwen se Ruth Océan, mwen te konn fè emisyon sou Melody FM, m se animatris, m te animatris, byen ke m pa an pratik, but yon bagay w aprann ou still toujou sa. E mwen pa anime emisyon ankò, men mwen toujou kontinye fè piblisite, moun yo konn gen chans koute m nan plizyè piblisite nan radyo. Epi nou vin isit, nou ap viv Ozetazini kounya, se yon lòt aprantisaj. Li pa t osi fasil pou m te adapte mwen, but li pa t difisil tou, paske vini m vini, mwen jis ale lekòl, mwen pran anglè, mwen pran lòt kèk bagay medikal ki rekòmande pou ou ta pran fasil pou w kapab jwenn travay sou li. Epi apre mwen vin konsantre m sou kosmetoloji pou m kapab fè biznis mwen. Paske yo ban nou biznis e kosmetoloji, m konsantre m sou li pou m ka fè biznis mwen epi pou m al aprann lòt bagay ankò ke m renmen. M ap di moun yo pa dekouraje paske lavi a gen anpil difikilte ladan l, gen anpil bagay w ap rankontre. E lè mwen te soti m vini la, se yon lòt aprantisaj, se yon lòt bagay. Kòmsi, se kòmsi w ap restart tout bagay nèt, epi w sonje fanmi w. Alepòk mwen vini la, papa m te trè malad. Malerezman, li mouri dèyè do m. E m ale, m t al wè l. Se kòmsi gen anpil jèn ke m toujou pale ansanm avèk yo k ap di m ki pwoblèm peyi a. E chak lè m toujou, chak jou m ap tande nouvèl peyi a, m ap tande yon bagay ki li toujou deranje mwen. Men m toujou ap di, m swete ke tout bagay va chanje, m swete yon fason pou w ka tounen lakay, ou ka gen pil envestisman, lòt bagay ou te ka fè lakay. Malerezman, anpil fwa, politik la pase vrèman lèd e ke ou dekouraje nan kèk sans, men li bon pou w rete pozitif. Mantal 9 se tout sa, li ankouraje w nan tout sans pou w remotive w chak lè w ta vle dekouraje, chak lè w ta vle relache sa, ou dekouraje, ou kanpe, ou di bon, m abandone. But, chak tan ou bezwen yon boustè ki pou ede w pou w kanpe la, pou w vanse, pou w di, bon, ann kontinye, ann ale. Mantal 9!